Nan kad vizit sila, Premye Minis Ariel Henry ki salye devouman enstitisyon, mande ak Prezidan Kou dèkont lan Mèt Boisguéné Rogavil pou kontinye mete kontwòl sou administrasyon piblik yo. Lakou dèkont se yon enstitisyon ki esansyèl, ki enpòtan pou Leta. Li enpòtan pou l kontwole aksyon nan Leta ap fè a o nivo dè finans. Li enpòtan osi pou l bay jistis, sa yo rele jistis nan administrasyon, jistis administratif. Nou te vin wè Lakou dèkont e nou te gen yon seyans de travay avèk yo pou nou te di yo toudabò ke nou kontan ke yon enstitisyon ki rete, ki ap mache nan yon anviwònman trè difisil. Nou te vin di yo tou ke nou bezwen yo pou kontwole sa n ap fè, paske nou kwè ke Leta pa ka mache san l pa gen kontwòl. Sa yo rele redisyon dè kont, sètadi lè Leta fin depanse lajan, e menm avan l depanse l, fò l genyen de kontwòl sou li. E nou vle kontwole Leta. Nou remèsye yo paske yo kenbe, yo bay rapò, yo bay jijman, e ke yo pèmèt ke Leta pa fin deraye. Nan boukante lapawòl li te genyen ak chèf primati a, prezidan Kou dèkont lan, Mèt Boisguéné Rogavil fè konnen mesye Ariel pwomèt gouvènman li an ap koube l devan sa lalwa di. Nou te echanje sou ansanm de pwen ke nou estime ki endispansab si nou vle genyen yon peyi ki chita sou redisyon dè kont, ki chita sou sa yo rele eta de dwa, ki chita sou wòl e atribisyon chak moun dwe jwe. E Premye Minis Ariel Henry pwomèt ke gouvènman l lan se yon gouvènman ki ap pran an konsiderasyon les remarques et les recommandations de la Cour ke Lakou a ap genyen pou l pwodui sou ansanm de rapò e sou ansanm de dokiman ke yo soumèt li, lè ke Kou a emèt des avis sur des projets de contrat, li pran angajman pou l rankontre rès gouvènman an pou l mande yo pou yo rete à la lumière de la loi, pou yo rete en application de la loi. Nou te kontan, se te yon plezi pou n te rankontre PM nan avèk tout rès konseye yo, pou n te fè journée d'échange sa, journée de travail sa, ke nou panse ke rès peyi a genyen pou li satisfè e benefisye de travay sa ke nou fè jounen jodi a, si tout moun respekte efektivman sa ki di nan lalwa. N ap raple w, nan kad yon pwennpwès, madi 28 jiyè pase a, Premye Minis Ariel Henry te fè konnen misyon gouvènman li an se kreye bon jan kondisyon anndan peyi a pou pèmèt òganizasyon pwochen eleksyon yo prese prese. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik.